Ki bò l leve nan katye popilè? Ki bò l lekòl nan katye popilè? Kisa paran l ap fè kòm aktivite? Y ap vann dlo. Pou mande l 20 000 dola ameriken, kisa w mande l pou l al fè? Ou mande l 20 000 dola ameriken pandan li nan lise atè bò Gran Ravin. Manman l mouri. Ebyen, jounen jodi a, de premye a jodi a, popilasyon an pa di anyen pa rapò a krim sa k pase a. Ebyen, nou menm nou pran responsablite nou pou nou, menm ke se yon grenn moun, pou nou kwaze machin nou nan lari an. Nou konnen rejim PHTK se yon rejim kriminèl, yo mèt vin boule machin nou. Paske vi yon moun pa kapab rezime avèk yon machin. Yon elèv ki genyen otan davni devan. Èske jounen jodi a, vi l kapab rezime avèk yon machin? Nou endinye e nou twouve sa trè grav konpòteman pèp ayisyen an. Konpòteman pèp ayisyen an nou twouve l anòmal. Yo zonbifye l, yo fè represyon sou moun nan katye popilè yo pou yo pa sòti. Men si sou rejim Divalye a, yo te konn fè represyon plis ke sa. Avan 1804, nou te nan yon sistèm esklavajis, nou te revòlte. Jounen jodi a nou gen yon minimòm de libète. Nou gen yon minimòm de demokrasi. Kòman nou fè aksepte yon kondisyon parèy? Jounen jodi a, rejim PHTK avèk yon ti asosyasyon malfetè, ebyen kisa yo fè? Yo pran konstitisyon peyi a an otaj. Sepandan, konstitisyon an di yo pa kapab amande l, yo pa kapab abwoje l, yo pa kapab chanje l pa vwa referandè. Ensekirite a pa sèlman gouvènmantal, men gon ansanm de moun k ap bay lajan, k ap bay zam. Bandi pa ba lajan yon zam pou 6000 dola ameriken. Donk se paske gen moun k ap ba yo zam nan ki fè yo jwenn zam, ki fè y ap touye moun, y ap kidnape moun. Nou di n ap bloke Dèlma jodi a, e n ap bloke Petyonvil e Dèlma demen, epi n ap pran tout rès komin yo ki plis, m ta di, itil pou Leta, pou lòt moun yo, pou nou di non, nou pa ka kontinye konsa, fòk moun ap mouri. Si gen yon apèl ou t ap lanse alega de tout sitwayen yo, se ki sa l t ap ye? Nou di ke nou nan yon sosyete ke kote ke 95 pousan moun pòv. Sa sa vle di gen 2 gwoup moun nan sosyete a. Yon moun ki gen lajan k ap byen viv, ki se yon ti gwoup ki nan gouvènman, ki nan oligachi a, epi mas pèp la nan grangou. Nou di nou gen 2 chwa. Swa n aksepte mouri lakay nou nan grangou a, oubyen nou pran lari pou nou revòlte. Mwen menm mwen pa deside mouri grangou a. Mwen menm m pa deside mouri nan kidnaping nan. Mwen menm m pa deside ke se pitit mwen, se madanm mwen, se fanmi m yo pral kidnape. Jodi a m di mwen menm m ap, mwen menm, m gen machin pa, ti machin sa, se li tout lavi m, o peril de li menm, ke l boule, ke l, m pa konn sa k ap pase a, mwen m di mwen menm m ap bloke lari a toutotan ke Jovenel Moïse di li pa ka responsab, li pa ka pran responsabilite nan tèt peyi a, li kite sa, e ke kounya la kidnaping nan kanpe, sitwayen sispann mouri, grangou, nan chomaj, ensekirite, epi pou nou avanse. Nou di tout sitwayen, se responsablite pa yo, mwen menm mwen pran pa m nan. Donk sa se li menm ki gade l, si l deside yo kidnape l demen oubyen kidnape yon pwòch li, lè sa l a rann kont se li menm ki bay Leta posibilite sa. Men jiska jodi a, nou gen pouvwa nan men nou pou nou anpeche kidnaping nan kontinye. Si nou mobilize, nou bloke tout peyi a, Leta ap deside otreman. Dakò. Sou ka Evelyne Sincère. Nou tout, nou tande sa k pase a. Ok? Gen plizyè vèsyon. Gen moun ki pale de yon krim pasyonèl. Gen moun ki pale anlèvman swivi dasasina. Tankou gen moun tou ki pale de kidnapin. Lè nou pale de kidnapin, nou vle di genyen 2 eleman fondamanto, se sekestrasyon Alò, anlèvman, sekestrasyon epi demann de ranson. Tou le 3 ipotèz sa yo, nou pa minimize yo. La première information, c'est que la DCPJ est déjà saisie de dosye a e gen des actes d'enquête ki kòmanse reyalize. E pou prèv, yonn nan moun ke yo sispèk ki nan dosye a, gen yon avis de recherche ke lapolis deja lanse dèyè l. Li reponn o non de Joseph Obed alyas Kiki. Ok, li pa, li gen plizyè foto, nou kapab gade. Li gen plizyè lòt. Donk, se yon krim krapile, odye, ki revòlte konsyans tout moun. E m pa kwè ke se yon krim, jan yo fè l la, se yon mesaj ke yo voye bay sosyete a. Non sèlman yo te gen entansyon pou yo tiye l, men imilye l tou. Donk se yon mesaj bandi a voye bay tout moun pou l fè nou konprann ke pèsonn pa egzan pa rapò a zak ke y ap mennen. Sètènman, lapolis o premye plan konsène pa sitiyasyon sa a, men toujou ètil, l ap bezwen apui tout moun, paske jodi a se tout moun ki gen pwoblèm avèk sa k ap pase anndan sosyete a, men nou menm bò kote pa nou, nou kòmanse, e tankou nou te abitye fè l, tankou nou raple nou de ka krapile ki te pase deja, tout moun te di p ap gen rezilta, ebyen vwala ankèt yo, yo te deklantche, rezilta yo pa t pran tan pou yo te rive, e jan sa revòlte lakonsyans kolektiv sa a, m te gen dwa di lapolis gen obligasyon pou l bay rezilta toutswit, men etandone ke lapolis ap toujou bezwen apui tout antite anndan Leta a, e chak sitwayen an patikilye, kite m di pito, sosyete a bezwen bay repons toutswit, paske nou pa kab aksepte linakseptab. Ou fatige? Ebyen, ok, pa fatige, ok? Fè sa pou mwen. Si pa fatige. Pa fatige. Pa fatige, ok? Ok? Swe m yon ti peu. Si gen boutèy pou pa pwofite ladan. Ok. Ok. Mete l ladan. Lè sa yo pote pou timoun sove yo pou timoun. Ok, frè m, pa fatige, tande? Avanse, avanse. Verifye pou mwen. Mèsi anpil. Mwen, m ap manyen an aprè. Mèsi anpil. Ok. Ok, se kòrèk. Fouye deja menn. M ba nou. Ok, mèsi anpil. Se pa kòm mwen yon granmoun. Patizan. E si yo m pa ka manyen nenpòt kote. Ok? Sa nan valiz la. Ouvè sa pou kò, silvouplè. Sa nan valiz la. Ok. Ok, ok. Non, m ap tcheke, m ap tcheke la. Men gon fason pou pale. Tout moun nan malfektè. Gon bagay pou pale. Ok. Non, se sa. Se yon bagay, tout moun nan malfektè. W ap di m ni mwen, mwen pran, m ap manyen pran. Ok? Ok? E Jeremi se tou. Ok. Ok. Kounye a la, m bezwen yon moun ki jèn ki pou antre, m pral verifye machin nan. Ki moun ki vle ki chwazi? Ann al avè m. Men gon ti dam anndan la. Gon ti dam anndan la. Silvouplè, chak moun pran plas yo, tout moun te konn kote ye, pou nou gen youn pa youn pou chak moun ka jwenn plas yo. Ok? Pa gen goumen. Mèsi anpil. Bòn nwit. Ok, mèsi. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Fini. Se A. Yo, mesye, ki lojik sa, mesye? Poukisa, poukisa? Non, li pa lojik. Yo, right now, poukisa yo n ap filme m? Kisa, ki rapò? Li pa lojik. A 01952. Jounalis la pa fè travay pa l. Non, jounalis, non, right now, m pa konprann, men. Li pa fè pa l la li menm? A 01952. Ok, 952. Se sa. Gade ki, 2025. 2025 la, paske menm si pa fè yon jiyè menm 2025 la jou. Sa men pou la fè li ye. Yo, fèk gen. Komisè sa w di? Non, mèt ba li. 7 septanm, li gen pèmi. Monte machin, monte machin nan. 7 septanm. Li poko gen yon mwa. Li poko gen yon mwa depi l fèl. Monte machin nan, fè tout bagay nèt. Ou mèt monte. Zanmi, monte machin nan. A se premye lèt li ye, monte machin nan. Li pa lojik. M pa konprann sa k pase. Se ou ki montre m sa m fè? M pa di w pou montre sa m fè non. Machin nan ap mache. Enben ok. Dechaje zam nan, retire katouch yo konsa. Se pa misye ki konnen sa pou m fè. Kamera menm pou mwen. Kamera non, li pa lojik non mesye. E vre? Non men. Nan peyi enfra-imèn sa. Enben nan peyi enfra-imèn konsa. Non men yon kamera. Razo, kamera. Razo pou ka fè sa w fè. Enben. Ou pa vòlè non zanmi. Ou pa vòlè ou gon zam legal nan men w zanmi. Ok, ok zanmi. Ou fin bay? Ok, thank you. Mèsi. Yo tcheke yo deja. Yo tcheke yo deja. Ale non, ok. Ok. Mèsi. Non, m pale avè w, m pale avè w deja, pou sa w pa konn kolabore avè m tou. Brother, a pa fè sa, ou, gade, e ou sèl ou menm ki fè fòs mwen la. Mwen komisè gouvènman lapolis kanpe m nan lari m rete m pale avè yo. Donk fò w konprann sa. Se travay la ap bon pou ou. E pou ou n ap travay nan lari a. Chak moun ap di w kòrèk. Sekirite. Oh oh lisans pa sou ou, moun nan menm konsa lisans, lisans ou. Non men fò gen pèmi, ou wè sa m di w la. Ou wè sa m di w la. Sa pa, sa, ou wè sa, ou wè sa pa kalabwe m sa, m se mwen se pa vrè moun, m sa bay lisans li. Ekoute patnè, sa w fè la, bay pèmi l otomatik. Sa w fè la se enfraksyon. Misye pa gen pèmi, misye pa gen pèmi, misye pa gen pèmi y ap arete misye. Pa gen rans nan bagay la kounya. Depi w pa gen pèmi, y ap oblije arete w. Otomatik. Ou pa gen pèmi, sa fòk monte konsa, ou pa gen pèmi. Papye asirans misye tout bagay li. Majistra, m sa bay pèmi an. Se enfraksyon li ye. M pa, m sa bay pèmi an otomatik. M bay pèmi arestasyon. Ok. Ou pa menm an règ w ap monte sou moun. M pa monte sou moun cheri. A fè sa. N ap pouse kamera, n ap travay. Bravo, bravo, bravo. Mon ami, ou pa Non, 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 ey, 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 fò relax. Atis, ou pa arete otomatik. Pa fè sa, pa fè sa. Ou pa gen lisans. Pa fè sa. Ou pa gen lisans. Zanmi, pa mwen w ap arete a. Ah, e pa vre, monchè. E pa vre. Non, m di e pa vre, mwen di. Sa k fè sa? Mwen di. Non, fon ti kanpe pou nou pale. Non, e pa mwen w ap arete. Non, pa, kanpe, mon frè, kanpe. Ou genlè sou. Misye genlè sou. Ou genlè M ap pale avè w. M ap pale avè w. Wi, men fòk kowopere a nèg yo. Non, zanmi. Ou pa gen pèmi. Mon ami, ou pa gen pèmi. E pa moun yo arete, yo pa ka arete moun. Zè pèmi, wè, wè. Chèf la. Eseye kare yo. Non, men poukisa w pa kare yo? Pa pa arete yo. Sa k fè yo pa ka arete w? Non, men tande, tande. Sa k fè yo pa ka arete w? Non, poukisa yo pa ka arete w? Non, poukisa yo pa ka arete w? Non, men poukisa yo pa ka arete w? Poukisa yo pa ka arete w? Yo pa ka arete w? Non, èske yo pa ka arete w? Non, m mande w si yo pa ka arete w. W ap sikile san pèmi. Non, èske yo pa ka arete w? W ap sikile san pèmi, èske yo pa ka arete w? Kounye a m bay lòd pou fè arete w. W ap sikile san pèmi, se enfraksyon li ye, fò w kolabore a nèg yo. Ou pa kab joure polisye a. Non, ou pa kab joure polisye a. Sa l ap fè a e pou ou. E pou ou nan lari a, w ap sikile san pèmi. Donk se enfraksyon li ye. Otomatikman y ap arete w. Bon, e si w frape yon moun nan lari a? Sa fè yo pa ka arete w la? Sa fè yo pa ka arete w la? Sa k fè yo pa ka arete w la? Mesye arete misye mwen. Mesye arete misye. Arete misye.